sipoze gen mennaj pou fè bagay. Ou serye? Kòman ou pral fè bagay la la? Ou pa sipoze gen mennaj pou fè bagay. Ou gen dwa chak jou m ap fè bagay m selibatè. Di m ak kiyès ou pral fè l? Kòman kiyès? A yon gason! Gason an pa sipoze mennaj ou. Kisa l ye pou ou? Kisa l ye pou ou? Enhen. Ou anvi fè bagay, ou fè bagay. Ou anvi fè bagay, ou fè bagay. Ou fè bagay, men ou pa gen mennaj. Ou rete konsa, ou rele yon moun, di ou fè bagay. Of course! Of course! Sa pa vle di m gen mennaj pou sa. Mete sa nan kràn ou. Ou tande? Mete sa nan kràn ou. Ou pa bezwen gen mennaj pou fè bagay. Ok? Ou gen dwa fè vi w selibatè, men ou still ap fè bagay. Ou tande? Ann kanpe la videyo sa, paske kesyon sa biza. F9 Records. Purchase your tracks Hello, hello guys, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès li ye deja. Se Princess Kara 34 ki vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl lan deja, mwen di w mèsi, mèsi bokou, mèsi anpil paske ou patisipe nan travay sa. E ou menm tou ki potko abòne avèk chanèl sa, pa ezite abòne avèk chanèl lan, pataje li avèk yon fanmi w, yon zanmi w konsa pou l te ka dekouvri nouvo chanèl sila. Ou menm ki pa konn kijan pou w abòne, e pa bliye pandan ke w ap abòne a, peze klòch notifikasyon an, mete li sou tout, konsa pou w pa rate okenn nan videyo ke nou lage yo. Ou menm ki pa konn kijan pou w abòne, ou menm ki pa konn kijan pou w pataje, pou w kòmante, pou w ta sipòte m, si ou ta vle sipòte m, Ann pran yon poz nap tounen touswit. Hello, hello guys, nou retounen aprè poz la, m swete w konn kijan kounya pou abòne, pou pataje, pou kòmante, pou like. Timoun nap antre nan videyo a. Jodi a mwen vini avèk 7 bagay ke ou ka kenbe yon relasyon a distans. 7 bagay ki pou aplike pou yon relasyon a distans fonksyone byen, pou yon relasyon a distans dire. Timoun, 7 bagay pou adapte w avèk li, 7 Prensip pou yon relasyon a distans. Jodi an timoun mwen vini avèk 7 bagay pou fè yon relasyon mache ki n ap antre nan setyèm lan. Setyèm nan se, Montre l ou trè atache avèk li malgre l pa bò kote w. Ok oubyen malgre l pa la. Sa vle di, depi w renmen moun nan vre, moun nan renmen w vre, distans pa ka separe nou. Paske sa ki anndan nou an pi fò ke.